pi mal nou mete tèt nou a Djoulie nap joure a Djoulie. Djoulie pa janm travay nan vil. Djoulie pa janm, mete twal nan je w si nap ranse ranse. Djoulie pa janm travay nan vil. Kounye a nan ki konparezon nap fè a Djoulie la, ap joure a Djoulie, sesi sela. Kisa? E mekòp wi ki sove Djoulie. Si pat gen mekòp, si pat poze mekòp sa la, ou ka wè Djoulie aprè mekòp ou ka anvi kraze Djoulie. Men aprè sa, si pat gen mekòp, Djoulie vòlè 3 kilòt wi lèl te chili. E se nan vòlè kilòt wi Djoulie sove. Djoulie vòlè kilòt moun la. Nan lakou chili, li tonbe sendomeng la kounya lap ranse. Lap dòmi sou kabann pinèz. Nou pa ka viv kote Bondye wè nou. Medam yo nou salòp anpil man. Nou salòp anpil pou nap konpare tèt nou a moun sendomeng. Sorry. E ti souf la pa gen anyen men konparezon sa, fanm usa, fanm non manti. Nan mizè lajounen monchè. Kisa w ka fè? Ou pap travay 1. Ou sou kont moun. E moun kap ba ou? Kiyès ki ba ou se vye nèg tchòk yo? Vye vòlè kap pise nan galon sa yo. Nèg tchòk sa yo ba fanm kredi kat wi. Epi lè fanm pa vle voye l pou yo, lap di, o manmi griyen l, gon jan m bezwen l fò w griyen l. Lè fanm nan pa vle griyen l, yo bloke kat la. Gon pakèt nèg tchòk la, yap pise nan galon, yap mal manje. Yap manje konsa m di w, yap fè bay pou yo manje la nenpòt si yap vale l. Pye yo santi, yo pap benyen. E yo gate fanm Sendomeng wi. E yo fè fanm Sendomeng panse yon afè yo wi. E vye nèg tchòk yo. Yo pap benyen, yo santi. Ou konn fanm yo, yo santi sou moun, yap pale santi sou moun. Yo pap benyen, pye yo santi. Epi kounye a voye kòb ba fanm Sendomeng. Ba fanm kredi kat, epi lòt e vakabon ap kraze fanm pou yo. Medam, nou salòp anpil. Sorry si map pale konsa. Fanm usa nou salòp anpil lè nap ba vye Djoulie repons. Djoulie pa merite repons. Eske Djoulie gen kredi? Non. Djoulie pa konn sak rele kredi. Eske Djoulie gon machin nèf? Non. Eske Djoulie ap viv byen? Non. Eske Djoulie gen rezidans kote li a? Non. Imigrasyon nan boudal chak mwa. Ap kouri. Daniel Zivi ouvè m m poko ap lage kite m fin danse m pral lage wi la kote l kole l kole cheri banm fè tankou Dyo nan boul dyab la medam yo ansyen m pral joure nou tou wi pou salòp nap konpare tèt nou avèk vye Djouli sal bounda pye l chaye riyèl ladann hein on moun kap dòmi ka moun on moun tou grangou de bò djòl li chaje bòkyè tankou fanm Guy Wewe. Kounye a pou nap konpare tèt nou, nou nan yon peyi kote nou wè Bondye, e Thanksgiving pral rive la, kote kodenn pral, e klè wi, kote kodenn pral sot nan syèl. Ayy, e, nan lakou yo se pou nan, klè wi, kodenn ap sot nan syèl ap tonbe bò, 11 è pral nan minwi la, ou rive devan lakay ou la, kodenn pa gen. Kote la pou nap pale yon moun kwa e nou nan yon peyi kote Bondye beni yon peyi. Thanksgiving pral vin la kote kodenn ap devan lakay ou, ou ouvè pòt ou jwenn kodenn. La koulè pou nap pale avèk vye Djouli moun sal tou grangou e ki gon vye baz ki rele baz tèt kana, chita la vòlè bous dyaspora. Vòlè ba dyaspora, vòlè bous, vòlè linèt, vòlè mont, vòlè tout ba dya, on vye baz vòlè tèt kana, koulè pou vye Djouli moun sal sou moun toujou. De bò djòl li chaje bòkyè l pa konn pale. Menm non li pa ka ekri. Medam nou salòp anpil. Sorry. M renmen nou anpil medam USM yo. E manman m nou ye. Men n ap fè dezòd. Yon pakèt ti vakabon k ap pale la. Lè m pa reponn yo, yo pa tande m pa tande non. Yon pakèt ti vakabon k ap pale la. Lè y ap pale ou panse tande m pa tande non m tande yo. Paske m ap viv kote Bondye. Chak dimanch la, maten la m wè Bondye wi. Rockstar comment vas-tu? Frape pòt mwen koko, Rockstar comment vas-tu? Kounye a la pou elve m Jimmy Danger. Jan m ap viv Québec la, kote Bondye wè m, kote respekte moun kounye a m pral pale avèk vye moun. Nou tout se vye. Nou tout santi, nou tout ap mouri, e ti souf la. Men gon bagay ki enpòtan fò gen nan vi a. Fò gen kòb, fò gen bèl machin, fò gen bèl kay. Tout enpòtan. Nou tout, nou te vanite yo ye. Mwen vanite. Tout cheve m ap fè la bèl chèn, bèl mont. 40 000 dola Rolex, 200 000 dola chèn, 13 000 dola chemiz. Hein? Tout se vanite yo. M ap mouri kite tout elikoptè sou tèt kay mwen. Hein? 300.